jan m te anonse avan nou pran poz lan, nou gen anpil bagay ki pase pandan wikenn nan. E pami bagay ki te pase pandan wikenn nan, m te kab di, an jeneral, se te yon bèl fèt ki te fèt nan M2. Piske depi plizyè semèn, nou te kab tande l nan repetisyon Ekip, kote ke Shabba t ap voye anpil toya sou Arly Larivière. Arly Larivière, ou wont la a. E youn nan pi gwo bagay ki sisite polemik sa antre Ekip e Nu Look, m te kab di antre Shabba e Arly Larivière, se kesyon de Nu Look ki ta pral jwe nan M2. Piske n ap pale de yon album release party ke Ekip te sipoze fè, m te kab di 30 mas 2024 lan, Shabba te wè trè mal ke Arly te aksepte fè yon sware nan M2 anfas album release party Shabba a. E bagay sa a, gen anpil moun ki te pran pozisyon sou li, gen anpil moun ki t ap opine, gen anpil moun ki t ap bay pozisyon yo pa rapò avèk 2 sware sa yo ki te anonse. E nou menm nan backstage nou pa t rete endiferan. Nou te panse ke li te ekstrèmeman enpòtan ke nou te reyaji sou dosye sa a. E nou menm nou te ale nan lojik ke se yon aspè pwomosyonèl ki te anonse pou 2 sware sa yo. Men bagay lan ta pral pi plis ke sa nou menm nou te panse oubyen nou te wè, piske bagay lan ta prale nan yon lòt aspè ki te, m te kab di an, pi enpòtan toujou, e ke nou pral gen pou nou pale de sa. Men, nan sware yo, lè jou rive, jou J an, M2 te gen yon bon kantite moun ki te fè deplasman pou te ale enjoy yo avèk Arly Larivière de Nu Look. Gen yon bon kantite moun ki te soti pou te ale nan Denia Beach pou te ale enjoy yo avèk Ekip ki t ap fè album release party an. Men youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou nou soulinye, se ke bò kote tou lè 2 djaz yo te genyen 2 mizisyen yo menm ki te pran pozisyon yo pa rapò avèk pèfòmans ou dimwens pa rapò avèk prestasyon djaz yo. E o nivo de M2 nan downtown Miami, te gen 2 3 mizisyen ki te la, men pa otan de mizisyen ki te fè deplasman pou te al nan sware kote ke se te yon sware album release party ke Ekip t ap fè. E genyen Soso Brezo ki se batè la fòmasyon Klass ki te pase rann vizit avèk Arly Larivière ki t ap fete avèk fanatik li yo nan M2, kote ke misye te bay Soso Brezo fè ti pale. Men, an jeneral, m te kab di se yon bèl fèt. Men sa k pi enpòtan an, se deklarasyon Arly sou pozisyon ke 2 mizisyen, ou di mwens laprès pran kont sware 30 mas lan. E misye tire a boulè wouj sou laprès, misye tire a boulè wouj sou 2 konfrè mizisyen. Lè n ap konsidere ke yo toujou di ke mizisyen se yon sèl kòd fanmi, kèlkeswa nasyonalite, enben, m gen enpresyon ke misye la a pa t de bon augure, kòmsi pa t konsidere vrèman ke mizisyen se yon sèl kòd fanmi ke yo toujou ap di an, te evidan pa rapò a pozisyon 2 mizisyen t pran. An nou gade deklarasyon Arly an, epi n ap retounen toutalè pou n ka konprann sa misye di nan deklarasyon l yo, pou n ka konprann pozisyon misye pa rapò a laprès, pozisyon misye pa rapò a 2 mizisyen. Rete branche. Epi m wè tout moun fache, tout moun pran lari, videyo adwat agoch. M pa janm wè mizisyen ayisyen motive konsa pou sove peyi a. M pa janm wè otan de videyo sòti pou yo di sispann kidnaping nan peyi a. Men, jodi a m wè videyo pou yo di bòykote M2 Nu Look. Men fanatik Nu Look yo di pa gen sa pyès! Pou pwogram sa, m wè se tout etchèmay la, tout etchèmay la anfas Nu Look. Si yo vle, si yo vle. Antouka, antouka, Gen moun pa menm gen dan. Antouka. Gen moun pa menm gen dan. Antouka. Nou vle di yon grenn bagay. Ke nou, nou pa gen anyen ki move, nou pa gen anyen ki mal ke nou santi pou pèsonn. Okontrè, lè yon moun fè siksè, nou bat bravo. Tout moun yo reyini pou yon grenn ti bagay, pou yon grenn ti pawòl ke m te di nan cho Diwaes la. Yon grenn pawòl ke m te di nan cho Diwaes la. Gen jwe zenith, gen fè zenith. Gen jwe Zenith, gen fè Zenith. Paske ou ka toujou jwe Zenith. Men lè w fè Zenith, ou ekri nan livre d'or Zenith. Epi m wè tout moun fache, tout moun pran lari, videyo adwat agoch. M pa janm wè mizisyen ayisyen motive konsa pou sove peyi a. M pa janm wè otan de videyo sòti pou yo di sispann kidnaping nan peyi a. Men, jodi a m wè videyo pou yo di bòykote M2 Nu Look. Men fanatik Nu Look yo di pa gen sa pyès! Fanatik Nu Look yo di pa gen sa pyès, li pa janm wè otan de videyo pou an mande pou sove Ayiti, soti Ayiti nan sa l ye la. Gen jwe Nu Look, gen fè Nu Look. Alò, m pa konnen kote Arly mete kontras lan, men li di gen jwe Nu Look, gen fè Nu Look. M pa konn kote diferans lan ye, petèt Brensy pral ede m toutalè, e pa rapò a diferans ki gen ant jwe Nu Look avèk fè Nu Look lan. Men, misye di ke nèg yo kanpe an blòk kont sware Nu Look lan ki te sipoze fèt nan M2. Ou tande deklarasyon an, Brensy, e a toi le micro, kòman, kòman, kòman ou konprann deklarasyon Arly an pa rapò avèk pozisyon ke misye pran kont laprès, pa rapò a pozisyon misye pran kont mizisyen parèy li ke yo toujou konsidere se yon sèl kòd fanmi? Bon, a premyè ekout, ke Etienne ale kon lòt kote, ki di Nu Look pa nan Etienne. Si n ap gade prensèp deklarasyon an, se HMI kont Nu Look. Ò, si Nu Look fè pati de HMI, HMI la pa ka kont li. Oubyen, HMI la kont Nu Look li ye. Bon, sa, se yon premyè konsiderasyon. Dezyèm konsiderasyon, se ke Maestro a deside sansibilite atis yo pa rapò a reyalite peyi a, men li montre kouman l fasil pou yo mete ansanm pou yo efondre yon lòt, Wè, pou yo fè videyo kont, pou yo fè videyo kont Nu Look. Egzakteman. E kisa l rele videyo kont Nu Look la? Se des artistes tankou Reginald Cangé, tankou Pouchon Duverger, tankou Emilix, tankou Pipo, tankou tout lòt mizisyen ki fè de videyo pou envite moun yo ekip. Sepandan, mwen m panse premye pwoblèm ke sa fè a, li s on pwoblèm de, li s on pwoblèm ekonomik. Lè m di pwoblèm ekonomik lan, se ke nou vin gen plis sousi jodi a pou nou fè lajan olye pou nou gade pozisyon nou. Kisa m vle di pa la? Si n ap gade Ekip, n ap gade Nu Look, se tout on montay de diferans. Ke nan diskografi, ke nan tan degzistans, etsetera. Donk ki di, Nu Look pa rapò a sa l reprezante, pa ta dwe gen pwoblèm aske de lòt atis envite moun vin nan albòm release ke l ap fè konparativman a Nu Look ki li menm se plis de 25 an. Men a sansibilite de fòk mwen fè lajan tou, li pa yon kesyon de Nu Look, li yon kesyon de pou Shabba mwen m ap jwe ou pa fè l fas mwen. M panse lòt pwoblèm ki genyen an se ke ou vin twouve w nan yon sitiyasyon kote w reyalize sa w rele kategori mizisyen an, m pa sonje ki sosyològ ki pale de sa, ki di ke l'individu quand il déplace, il déplace avec tout son territoire. Sa vle di ke menm ti bagay krache anlè ou wè n ap fè ann Ayiti a, menm si nou deplase, nou pote l al kote n ale a tou. Ti bagay zuzuit la. Paske ki sa k pase? Selon deklarasyon maestro a te fè nan Sak Cho, se te endepandamman de volonte l ke M2 a tonbe nan menm dat ke Ekip la. E kounye a, ou vin rann ou kont ke gen yon pwomosyon acharne ki t ap fèt. Men sa ki enteresan, se ke nan menm show sa a tou, nou te ka wè Maestro a ki gen de lòt dat ki tonbe nan menm dat ke Ekip la, li depi avan, depi avan M2 a. Epi de dat ki pwograme nan menm dat a Ekip, M2 a pa t ko pwograme, li di pwomotè yo non. Shabba t nan zòn sa avèk nouvèl albòm li an, nou pap jwe anfas Shabba. E lè sa a, M2 a pa t ko pwograme. Sa vle di se pa aprè pwogramasyon M2 a. Sinon, sinon, Maestro a te gen dwa di, bon, Shabba, Shabba kòmanse tire a boulè wouj, nou nan batay, nou nan batay nèt. Non men, kounye a, kisa w panse, kisa w panse, kisa w panse ki vin fè, ki vin fè desizyon Nu Look oubyen Arly Larivière pou ke sware M2 an pa ranvwaye ke l fèt kanmenm nan menm dat ke albòm Winnie's Party ekip la ap fèt la? Selon eksplikasyon maestro a te bay, li prèske pa t depann de li pou dat ankò. Anfèt, se te sa. Kounye a, selon mwen, m panse ke se yon deklarasyon ki montre pozisyon maestro a pa rapò a yon seri de lòt atis. E lè ou di atis yo pa fè otan de videyo pou konteste le pwoblèm ki gen la a, men yo fè otan de videyo pou envite moun al sipòte Shabba, donk ou deklare yo lagè tou nan yon sans. Paske lè n konsidere sa k ap di deyò a, ke sou sitiyasyon peyi a, atis yo pa janm di anyen, etsetera, epi w fè deklarasyon sa a nan moman sa a, men otomatikman, ou bay moun yo lòt posiblite pou yo kontinye lapide atis yo. Non men sans vouloir se faire l'avocat du diable, èske selon ou menm tou kèlke pa, atis yo pa montre pozisyon yo kont Arly oubyen kont Nu Look pa rapò avèk de videyo ke yo fè. Ou panse ke sa pa deranje tou ke e nèg yo fè videyo pou ekip ke yo pa ta yo pa ta fè pou Nu Look, ke yo te ka di tou lè 2 moun yo, yo di moun yo al sipòte tou lè 2 djaz yo? Moun, premye moun ki gentan pran devan ki di, banm di w, lè w gen yon gwoup tankou Klass, Kenso on bal li gen nan menm dat la nan menm vil la, paske l konn ekip pral fè sa. Pa mande Pipo pou l te fè l pou Nu Look. Paske premye bagay l ap di a, l ap di te gen menm posibilite a pou Pou Nu Look te cancel tou, pou te kapab sipòte ekip ki parèt pi jèn djaz men ki sware lan gen plis enpòtans pa rapò avèk sa l reprezante. Se ki son album release party kanmenm. Ou dakò avè m? Yon de mwa fou sa man. Si Pouchon te gen pou l fè l pou Nu Look oubyen Ekip, se toujou pou Ekip li t ap fè l. Li pa t ap janm pou Nu Look monchè. Bien sûr. Èske w konprann? Donk, Gazzman ki te nan sware Ekip la, pinga yon moun ki se fanatik mizik panse Gazzman se nan Nu Look li t ap prale. Jamè. Mwen panse, mwen panse sa pou fanatik mizik konprann nan sa k ap fèt la, se ke ou genyen yon maestro Arly ki genyen l ak tout merit li, men ki gen defo l tou. Ou genyen yon Shabba ki se yon mizisyen, dayè menm maestro Arly deklare sa, ke si gen yon mizisyen ki se moun tout moun nan milye a, se Shabba l rele. Donk, lè Shabba nan sitiyasyon pou yo sipòte yon lòt moun, sipò a se Shabba l pral jwenn. Bay li avan. Donk mwen m pa panse se mechan si yo deside pou yo Shabba maestro a de bagay konsa. Mwen m panse se akwentans Shabba avèk atis yo ki fè sa. Dayè, ou wè l tèlman klè, gade koub la non. Èske maestro Richie mande moun pou al nan pou al nan pou al nan ekip la? Non men maestro maestro Richie maestro Richie pran yon pozisyon neutre. Maestro Richie li jis pa entèveni. An revanch, Pipo li menm, Pipo li menm pran pozisyon. Vwala, se sa m di w. Paske pa bliye, paske pa bliye, Maestro Richie ap montre, ap montre netralite l. Misye gen plis pou l pèdi ke nenpòt lòt bagay. Misye gen plis pou l pèdi. Non men byen si, byen si, byen si. Pa rapò a pozisyon l, se te meyè desizyon an. Non men, mwen menm, mwen menm, ban m di w, mwen menm panse ke, m panse ke pozisyon mizisyen yo pou mande al sipòte ekip pi fò ke sa nou menm n ap eseye panse la kounye a. Paske pa bliye, anpil nèg gen anpil gròy kont Arly Larivière. Paske nèg yo pa renmen konpòteman Arly sou sou de bagay k ap pase nan show business lan. Gen de nèg tou ki p ap afiche yo, men gen de nèg ki still pa renmen Arly. Mwen menm panse ke gen de bagay ke nou ta ka konsidere nan pozisyon de atis pou fè videyo pou pou sipòte ekip ki ta pral fè yon album release party. De bagay. Premye bagay lan, se petèt li menm ki pi senp lan. Premye bagay lan, se ke se se ekip, jan w t ap di talè an, se yon jèn djaz, se yon djaz ki petèt bezwen sipò chak grenn mizisyen ki nan biznis lan. Paske la kounye an, se yon album release party. E ke li bezwen sipò pou kapab pèmèt kanmenm ke plis moun gen plis fokis sou djaz lan, pou djaz lan ka grandi, paske ke w vle l ke w pa vle l, Nu Look gentan gen yon diskografi byen gani, Nu Look gentan sa l ye deja, Arly gentan sa l ye deja jodi an. Wi. Men dezyèm bagay lan, pou mwen menm se sa ki pi enpòtan an pou mwen menm. Dezyèm bagay lan se ke gen anpil nèg ki te bezwen bay Arly yon leson. Gen anpil nèg ki te bezwen montre Arly ke tout king ap di l king nan, li pa king vre. E si w king, sa vle di si w king se yon nèg ki gen anpil otorite, se yon nèg ki gen anpil pouvwa, ebyen men pozisyon pa nou kounye a, montre otorite ak pouvwa ke w genyen nan pozisyon ke w ye a. E se la ke Arly, se yon repons ke anpil nèg voye bay Arly, e se la mwen menm m pral, ou pral eseye konprann tou pozisyon de Arly an pa rapò avèk mizisyen yo. Paske misye se kòmsi misye santi ke nèg yo, nèg yo pran pozisyon kont li, sa vle di si w pa avè m, ou kont mwen. Se yon lojik enperatif. Si w pa avè m, ou kont mwen. Donk, jodi an, menm lè gen de nèg ki yo menm rete neutre, ki pa di ankenn moun, swa pou y al nan Nu Look oubyen swa pou y al nan Ekip, misye konsidere moun sa yo tou ke se de moun ki kont Nu Look oubyen kont Arly. Paske w pa t mande pou w vin nan M2. Donk, w ap vin konprann tou ke se sa k fè ke misye pozisyone l tou. Misye pozisyone l tou pa rapò a de nèg ki deside vini nan Nu Look, vin sipòte. Pa egzanp, Soso Brezo. Misye di Soso Brezo se zanmi m, mwen, Soso Brezo nou jwe foutbòl ansanm, m bay misye anpil gòl. Sa vle di misye tou ap mete pwojektè sou de moun ki pa kont li, se de moun ki li yo menm, misye, de moun ki alye avè l. Donk misye ap tou di ke moun sa yo se moun pa m. Moun sa yo se moun ki nan, ki nan bak mwen, se moun ki nan side mwen. Donk moun sa yo se de moun ke m renmen anpil. Men tout moun ki pa pran pozisyon, ki pa montre ke ou pou Nu Look, oubyen ki montre tou kareman ke w kont Nu Look, ebyen moun sa a mwen menm mwen kont ou tou. E misye montre tou ke li tou kareman kanpe anfas nèg sa yo. Gon, bon, gon djòlè misye fè la tou. Misye di m konprann ke nèg yo fache, ou konprann, paske tèl bagay pase, tèl bagay pase, men m gen enpresyon nèg yo plis pa kontan tou paske li fè Zenith. Gen jwe Zenith, gen fè Zenith. Bon wè la, misye pou kò l. Misye pou kò l. Paske m wè gen anpil nèg, pou m ouvri parantèz lan, gen anpil nèg ki ap jwe jwèt sa avèk yon ekip nèg nan lari an. Kisa nèg yo anmize yo fè? Gen anpil nèg k ap di, a, e, gen de djaz ki fè new, ki fè Zenith, gen de djaz se jwe yo te jwe Zenith. Kisa k diferans lan? Diferans lan se ke gen de Zenith ki fèt avèk plizyè mizisyen. Avèk plizyè djaz. Sa vle di si Zenith lan fèt avèk plizyè djaz, se kòmsi se envite m envite w, se kòmsi se yon ti kout m rele w vin fè, men ou pa vin fè Zenith menm jan yo, yo, yo afiche Nu Look vin jwe Zenith pou kò l. Donk, pou Arly, pozisyon pa Arly se ke li menm li fè Zenith paske se djaz li ki vin jwe, e ou konprann, li pa, tout lòt moun yo se, se moun li menm li envite, sa vle di nèg sa yo se jwe yo vin jwe Zenith. yo pa fè Zenith, men li menm li fè Zenith paske se djaz li, se Arly Larivière, The Nu Look ki fè Zenith. Donk, wè bagay sa a, bagay sa a pa, bagay sa a pa piti. Bagay sa a pa piti. Non men, ekoute, se sa m t ap di talè a. Se sa m t ap di talè a. Genyen yon mank dimilite. M pa konnen pa egzanp maestro a ale la. Pou mwen yè, kòm on miniè de resous an tèm delit nan mizik ayisyèn nan. Sa m vle di pa la? Mwen panse ke fè Zenith de sa maestro a vle di pou mizik ayisyèn. Fè Zenith se jis on seriz sou gato pa rapò a tout sa maestro a akonpli. E nan sa maestro a ye kòm moun nan, pou mwen, se on mank lè l vin genyen mòd diskou sa a. Paske, ban m di w. Li fè kankan. Premye kote sa li fè kan, pou mwen, li fè kankan. Li fè pedan. Wi, men paske, ban m di w, wi, men, ban m di w, rapè an, nou te renmen tout lòt moun, wi. Pa nan tranp maestro a pou sa l vle di. Ban m di w, pou nou retounen kote nou te ye a, se ke n ap pale de youn pami pèsonalite elitis mizik ayisyèn nan. N ap pale de youn pami pi gwo maestro mizik ayisyèn nan pandan 30 dènye ane sa yo. Absoliman. Mwen panse, jan m t ap di talè a, Maestro Arly, fè Zenith pou Maestro Arly, se seriz sa maestro a akonpli kòm gwo evenman, tout sa l fè pou mizik ayisyèn. Li pa ta dwe enskri nan diskou maestro a kòm etan yon akonplisman ki ete on defi pou de lòt djaz ki gen mwen de 15 an. Byen okontrè, dwe sèvi wout pou montre lòt moun yo men kote m te pase pou m rive la. Paske si maestro ap kenbe diskou sa, li pral gen twòp limit. Li pral gen twòp limit paske si Roberto Martino ta ka anvi li menm tou pale de sa. O nèg yo di, nèg yo di Roberto, nèg yo di Roberto se jwe l jwe Zenith wi, li pa fè Zenith non menm jan Arly fè l oubyen Nu Look fè l. Non men si se jwe l jwe Zenith, enben Zenith tounen lakou T-Vice. Paske T-Vice plede, paske T-Vice avèk Roberto plede jwe Zenith. Non men, plede. Epi, lè n ap pale de T-Vice, se pa Zenith sèlman kòm pi gwo espas T-Vice frekante. Si Maestro ap pale de sa, enben kisa mesye Carimi yo ap di? Paske mesye Carimi yo, mesye Carimi yo, depi nan jèn, depi nan jenès djaz lan, nèg yo te gentan ap fè anpil bagay. Nèg yo fè Bercy, nèg yo fè, nèg yo fè, nèg yo fè Olympia, nèg yo fè, nèg yo fè Zenith, nèg yo fè tout gwo sal fransè yo wi. M te gen chans gen yon entèvyou avèk Dadou Pasquet k ap di nou ke non l ekri nan ki kote sa anndan yon inivèsite de mizik kote l te etidye e yo te yo reklame yon jou ki se jou Magnum. The Magnum, the Magnum Day, the Magnum Day. Egzak, anndan inivèsite a. Se yon bagay ki ekstraòdinè. BIC, y ap etidye tèks BIC nan yon inivèsite aletranje. Men, yo, ou dakò avè m ke imilite mesye yo pa fè yo sèvi ak sa. Paske mwen panse nou bezwen yon nivo kote ke notab yo, yo notab reyèlman. An nou gade pou nou wè, an nou gade pozisyon, an nou gade pozisyon John pa rapò avèk tout sa k ap pase la kounye a. John, bonswa, bonjou, re byenvini nan show a maten an. E one more time brother, e m salye nou tou lè 2. Nou tèlman di koze la, nou tèlman di bèl koze, m pa menm wè kibò pou m kòmanse. M pa menm wè ki bò non pou m kòmanse la menm. Ann kòmanse pito nan pozisyon Arly pa rapò avèk e laprès li di k ap bòykote l, avèk mizisyen k ap bòykote l paske li jis fè yon sware nan M2 anfas Ekip. Ann kòmanse la non avè w. E sa se yon dosye tèlman konplèks e m panse lè yon moun ap entèvni nan dosye sa fò w pran anpil prekosyon brother. Paske li gen yon elastisite ladan l ki anraje. E d'un kote, d'un kote mwen menm m panse ke gon mesaj ki voye la, gon mesaj fò ki voye, e m panse Arly Larivière avèk dimansyon misye genyen antanke yon gwo maestro, li resevwa mesaj la nan dimansyon li dwe resevwa l. Men paralèlman tou, m panse ke e si n ap pran atis ki fè de videyo pou yo anonse moun al sipòte Ekip, fò n poze kesyon, èske atis sa yo fè videyo paske Arly Larivière anfas Ekip menm jou an, oubyen menm lè pa t gen M2, atis sa yo pa t ap fè videyo? Sa se de kesyon pou nou poze. Paske on album release, kòm dabitid, lè on djaz pral fè l, ou toujou jwenn de lòt atis ki toujou fè de mesaj pase pou al sipòte lòt djaz la. Absoliman. Se sa k fè mwen menm m pa vle sèlman aksantye atis yo fè videyo pou yo sipòte Ekip, se paske yo anfas a li. Wi e non. Gen de atis m panse ke si pa t gen sa, yo pa t ap fè l. Men gen de atis m panse ke Shabba, e sitou Shabba nan Ekip, e merite sa. E Shabba t ap jwenn li nan men yon pakèt lòt atis. Paske Shabba se youn nan atis ki patisipe avèk plis, avèk tout atis menm. Shabba se yon liv ouvè, Shabba se yon nèg ki, se yon nice guy man. Ou konprann? Se yon nèg ki toujou prè pou l kolabore avèk nenpòt atis. Men, kote pwoblèm nan vin poze pou mwen, se paske Shabba se youn nan moun ki pi renmen Arly kòm mizisyen. Ou wè m peze fò pou m di sa? Youn nan mizisyen ki pi renmen Arly, li rele Shabba. E lè w pale de Arly, lè w pale de Richie mal devan Shabba, monchè, ou gen anpil pwoblèm. Paske Shabba se youn nan moun ki ap defann nèg sa yo nenpòt kote l pase au péril de sa vie. Se la k pral vin bay pwoblèm nan. Nan nivo sa Shabba renmen Arly, epi moun pral wè ke Arly, mwen menm m pa vle di anfas Shabba, paske pou mwen se te pa move ce qui avait fait, se te pa move pou mwen menm, se pa t move ditou pou le Konpa Dirèk, okontrè se de bagay ki pwouve ke, se de bagay ki pwouve ke Konpa Dirèk ka gen anpil fòs jodi a. Mwen menm m pa konsidere l se te trè move, non. Mwen menm mwen wè l trè pozitif, e se de bagay ki dwe kontinye fèt, de fas a fas konsa, le menm jou, de djaz ki pou. Dayè li te fèt dènyèman avèk Zafèm avèk Klass, m te wè se te de bèl sware. E la ankò, samdi a, mwen menm pèsonèlman m te prezan, m te prezan nan ekip la, se te yon bèl sware. Men, ban m di w John, gon zanmi ki di li pa ka konprann pozisyon Pipo pa rapò avèk kesyon de Arly an, oubyen Nu Look lan. Pou ki rezon ke Klass pa t cancel lè Zafèm nan? Nan sware Gran Nò, nan sware Gran Nò ki t ap fèt la. Bon, se yon parantèz. Ou mèt kontinye. Se yon parantèz, se yon bèl parantèz, men mwen menm, m kwè mwen avè w te fè deba sa deja, m pa dakò avèk zanmi an, paske sware sa, se yon sware Klass ap fè, e m pa t menm di Klass, manadjè Klass ap fè depi prè de 18 an. Sa vle di ke, m panse ke sa se yon lòt deba m pa vle antre ladan l, ke nou te fè deja. Non, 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 nou pa fè deba sa. Men m te vle soulinye, m te vle soulinye sa, paske sa ekstrèmman enpòtan. Wi, men se pou m di zanmi an rapidman ke sa se yon lòt deba, nenpòt lè nou ka fè l pou li. Men pou mwen menm, se pa t Klass nou te cancel jou sa, se te sware a ki pa t, se te Zafèm nan ki pa t dwe fèt jou sa, daprè mwen menm. E m te elabore sou li avan deja, si w te rapèl, nou pa menm bezwen tounen sou li. Brèf, paske show biznis la li gen prensip li, li gen règ li, li gen, malgre se yon bagay k ap fèt enfòmèl, men li gen de bagay ki reji ladan l ki dwe fèt yon fason. Brèf, ann tounen sou Arly a. Mwen menm m panse ke, E mizisyen ki fè videyo, gen anpil ladan yo, m pa vle jeneralize l, ki t ap toujou fè videyo, menm lè Arly pa t ap jwenn toujou a. Ok? Men Arly, sa ki etone m mwen menm, sa ki etone m, se ke pandan gen 2, 3, 4, 5 mizisyen ki anonse, ki anonse ekip la pou Shabba, pou yo sipòte ekip, mwen te atann mwen tou, m pa konnen si l te fèt ke mwen pa wè l, mwen te atann mwen tou, de twa mizisyen ki anonse M2 a. M2 an pou New Look. Men se la, se la ou pa santi, se la ou pa santi gwòy ki gen kont New Look la, wi. Gen de nèg ki pa, gen nèg ki pa nan, ki pa nan. Se la m dakò avèk Arly, malgre tou, mwen te atann mwen a sa, de twa mizisyen tou ki ap sipòte avèk Arly, oubyen de nèg ki anonse, jan w t ap di a Le Duc, e ki t ap mande gran piblik la pou sòti al sipòte tou lè de sware yo, fanatik Nu Look al sipòte Nu Look, fanatik Ekip al sipòte Ekip, fanatik Konpa Dirèk al sipòte Ekip. Mwen m te atann mwen avèk de twa mizisyen. Which is t ap parèt yon bagay ki fair. Yeah, wi, wi, egzakteman. Ann ale non Brissi. Malerezman, malerezman, jiska kounya la, m pa kwè te genyen. M pa kwè. Èske nou tonbe sou yon videyo konsa deja? Non, men, m gen dimal pou m tande Brissi. M pa janm ko wè Maestro Arly k ap envite moun al nan lòt bagay. Non, e pa, e pa, e Brency, e Brency ki gen difikilte teknik lan bò kote l lan. M gen enpresyon gon pwoblèm entènèt anraje kot Brency an. Se sa k fè w pa ka tande Brency. Ann ale Brency, ou di ou tande yon videyo konsa deja ou wè yon videyo konsa deja? Ke yon nèg k ap voye pou y al mande, k ap voye mande moun yo pou yo al sipòte Nu Look? Non, mwen di ke m pa janm tonbe sou yon videyo kote Maestro Arly ap envite moun ale nan tèl bal ki pa bal Nu Look. Anfèt, se pa di l pa fè l. Sa vle di Arly pa sipòte, Arly pa sipòte moun, donk Arly pa t ap expect ke, Arly pa ta sipoze expect ke moun ta pral sipòte l pou M3. E sa w vle di m? E wi, sa mwen di a gen sans, men si m pa twonpe m, m dakò sou sa. Paske gen de mizisyen pa Shabba k mande yo. Non, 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 non. E m pa vle di, m pa vle di sa m ap di a pou m, paske memwa m ka fè m defo. Si m pa twonpe m, lè Zafèm t ap soti a, li te fè yon videyo. Wi, Arly te mande pou y al sipòte Zafèm. Men byen antandi, gen, e pa sèl Arly sèlman, gen anpil lòt mizisyen ki te mande pou al sipòte Zafèm. Anpil lòt mizisyen te mande Zafèm nan. Se paske Brency pale de Arly a, m presize pou Brency, Arly te fè videyo lè Zafèm t ap soti pou l te mande pou y al sipòte Zafèm. Si m ka raple m sa sèlman oubyen m ka di sa, sa se youn nan videyo ki nan tèt mwen ke Arly te fè lè Zafèm nan. Brèf, mwen menm mwen panse ke mesye Arly, ankò yon fwa, ankò yon fwa, e Arly pral pwouve tèt li kòm youn nan pi gwo mizisyen ke mizik sa a bay depi l egziste. Kòm youn nan mizisyen ki gen plis fòs. Paske wè pou mwen, pou mwen, se 2 sware ki reyisi a 100 pou 100, se 2 sware ki reyisi, men gran viktwa la pou mwen se Arly ki pote l. Poukisa mwen di sa? Lè m di gran viktwa la, se paske d'une façon générale. Non men, non men gran viktwa, tande, tande, John, John, fò w redefini, fò w redefini kisa w vle di pa gran viktwa, paske li ka yon viktwa yon kote, men li ka yon pèt tou yon lòt kote. Non, se sa m ap eseye defini pou ou. E se yon reyisit pou ekip, paske ekip fè yon bèl sware, jan w te konnen la mwen te prezan, se yon sware ekstraòdinè ke m talè nou va pale de li. Men, sware sa yo mete yon galon anplis sou do Arly. Poukisa? E se sa li, se sa l ap pwouve la a, lè l ap fè ti djòlè a, kite l fè djòlè l, paske li gen dwa fè djòlè l. Lè gen plizyè mizisyen, paske jan nou toujou di, y a pas de New Look, le groupe New Look n'existe pas. Se Arly and Friends. Oubyen n'existe plus. Se Arly and Friends. Nou fè deba sa deja, Arly poukont li ki ap goumen yon pakèt moun. Men lè jodi a, nou te konnen ni, nou te konnen ni backstage, men lè jodi a, atis yo pwouve ke yo anfas Arly nan yon sware, Arly ka entèprete l jan l vle. Li gen dwa entèprete l jan l vle pou l di ke tout etyen la anfas li, se yon dwa ke l genyen pou l di l. Men lè l di sa tou, se yon fason pou l pwouve ke li gen anpil fòs, ke mwen toujou di yon moun, youn nan mizisyen ki gen plis fòs nan biznis sa li rele Arly Larivière. Men M dakò, tann mwen John, men m tèlman dakò avè w, okontrè, m panse tou ke se yon sinyal nèg yo voye, non sèlman pou yo montre Arly ke li gen fòs, paske Arly toujou ap pwone tèt li antanke king, epi Arly kèlke pa montre ke li menm tou li gen pouvwa sa tou. Mwen panse ke aparisyon sa nèg yo fè a vin miltipliye fòs Arly. Se konsa m konprann li. E lè w wè l ap di, jodi a, tout laprès, laprès anfas li, tout estema anfas li a, se fason pou l montre malgre tou, M2 an reyisi. Paske si se pa Arly, Sa l di a, se sinyal sa l voye di wi. Si se pa Arly Larivière, N3 t ap sipoze echwe. Paske men kiyès ki te anfas li, men kiyès ki te anfas li, e y avait de gros noms vrèman anfas li. De gros chabrak. De gros chabrak. Men malgre tout sa, N3 reyisi e on reyisit total. Mwen menm mwen panse ke samdi ki pase a la, li mete yon galon anplis sou do a li. Men, paralèlman tou, li pwouve tou ke solidarite pafwa posib, malgre jan yon nèg ka entèprete l. Paske sa ki fèt, sa ki fèt nan, avèk ekip la, se yon gwo solidarite. Se yon gwo tonton solidarite ke m panse ki ase pozitif, ke moun pa dwe pran alalejè ditou. Men pandan se yon gwo solidarite a, li ede Shabba, men paralèlman tou, li ranfòse fòs a li. Se konsa mwen konprann. Non men mwen dakò avè w, mwen dakò avè w an grand pati. E wi, Brens ann ale non. Ou ka pale Brensy. Alò, mwen t ap di ke konsiderasyon sa yo nou fè a, youn nan lòt konsta mwen fè nan M2 a, se ke ou reyalize avèk 3 dènyè sware sa yo, se yon Arly Larivière k ap renouvle tèt li on stage. Wi. Se yon Arly Larivière ki montre li plis gen anpati pou piblik li pandan l ap chache anpati piblik la. Yon Arly Larivière ki vin pli konfyan pa rapò a prezans senik li. Se yon Arly Larivière k ap rapwoche l plis de fanatik li, ki on ti jan ap lage djaz la nan men fanatik yo. Paske lè l gen de diskou pou di ke gen de moun ki kanpe de anfas Nu Look, men fanatik Nu Look di non, se de tanzantan l ap ogmante, l ap ogmante reyalite dapwopriyasyon fanatik yo a Nu Look pou ke moun sa yo kontinye fidelize yo avè l. M panse ke se yon bòn estrateji de kote mayestwo a. Men sinon, sinon, m panse, m pa panse mwen menm ke 3 dènyè sware sa yo, menm si nou pa ka neglije l non, nou pa ka neglije ke dènyè albòm nan pou bokou ladan l, men m panse 3 dènyè sware sa yo ki osi reyisi a, se sa Nu Look a sa Maestro a vle di ki fè yo reyisi a yon degre mwendre ke dènye albòm sa. Menm si n ap dakò, gen yon mwen desi sou albòm sa, se yon bagay ki tèt chaje paske chak fwa ou jwenn yon ti videyo de mizik sa nan tout sware yo, se yon bagay y ap mare. Wè, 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 se si. Bon, antouka, felisitasyon avèk Arly ki montre fòs li, ki montre pouvwa l avèk otorite l antanke atis. Men, youn nan bagay ki ekstrèmman enpòtan, e talè an, m te petèt ale pou m di ke li parèt kankan, men m te kab di entertainment pa gen fos piblisite. Donk, Arly, nan pozisyon pa l, nan pozisyon pa l, vle montre tout moun ke ke w di yon bagay, ke w di nenpòt sa w vle, mwen se Arly Larivière, mwen gen fòs ke m genyen an. E pa gen okenn moun k ap goumen ki pa rale zam ke l genyen pou l goumen avèk moun ki kanpe anfas li. Donk, zam Arly nan moman an la, se reyisit Boston an. Se reyisit Zenith lan. E reyisit Boston, reyisit Zenith lan, se zam ni ke li gen dwa pou l kanpe, pou l goumen avèk moun ki se etènèl rival li. E m pral di w sa, misye, zam misye rale a, se pa yon zam inosant. Misye rale zam sa on purpose. Lè misye rale zam Zenith lan, e m gen enpresyon misye endekste dirèkteman lekip de Klass, paske on nèg tankou Pipo fè pozisyon l pou ekip ki ta pral jwe nan Denia Beach. Donk, sa m klè sou li. Youn nan gwo djaz, youn nan pi gwo djaz nan etchenmay lan ki fè 10 an ap jwe, ki petèt pako fè Zenith jiskaprezan, li rele Klass. E petèt se petèt pozisyon sa a ke Arly genyen pa rapò avèk, pa rapò avèk. Wi, brother. Wi, wi. Mwen dakò avè w, men mwen menm, m pral di w klèman ke pou mwen, Yes, m pa di ke l te ki ke l ta fè lòt djaz ki pako fè Zenith. Yo gen plizyè lòt djaz ki pako fè Zenith. Mwen menm se Pozo, Pozo Klass. Depi m di Pozo, nou tou wè Klass. Depi m di Klass, nou wè Pozo. So, m pral di nou yon bagay la. Wè tout moun nèt, m ap envite nou, mwen menm se Pozo. M di nou sa deja. E nou konnen l deja. But m ap envite tout moun nèt pou swiv Addiction Media. Nou ki mo a, nou konn mo a se adiksyon l ye. Sa se mo pa nou an ki se adiksyon, men non konpayi sa se Addiction. Ok, m konnen nou. Ou konprann? Talè n a vin chanje non konpayi nèg la, n a vin plede di adiksyon, adiksyon non, mo sa a se pou moun li ye, wè adiksyon an, sa se sa nou abitye di an, men kon non konpayi sa se Adiksyon Media, ok. Follow l sou Twitter, Instagram, Facebook, everywhere. And bow!